Sa rive souvan ou tande moun ap pale, l ap di ke, ah, misye se yon narcissiste, oubyen dam sa a se yon narcissiste. Se yon mo ke nou itilize trè souvan lan sosyete nou an, nan kominote nou an. Men kisa sa vreman di lè w di yon moun soufri de yon trouble de la personnalité narcissique? Ebyen, yon moun ki soufri de twoub sa a, se yon moun ki gen yon bezwen konstan de glwa, li bezwen moun felisite l, li bezwen moun admire l. Se yon moun tou ki gen yon sòt de surесtimation de soi, li surestime tèt li, li mete tèt li anlè nèt, comme le pic de la Mirandole. Se yon moun ki genyen sa yo rele yon mank d'empathie pa rapò a lòt moun. Sètadi, se yon moun ki pa genyen okenn santiman, okenn sansibilite vizavi de lòt moun. Paske li tèlman mete tèt li sou yon pyedestal ki wo, li gen difikilte pou li gen anpati pou l ka mete l nan plas lòt la, pou l wè yon lòt k ap soufri, yon lòt ki nan yon sitiyasyon. Donk, se yon trouble mantal ke li ye, ki fè pati de sa yo rele trouble de personnalité yo, lan, pa rapò a, selon sa yo rele DSM-5 la. Lè n pale de DSM-5, n ap pale de bib moun ki angaje lan domèn sante mantal. Sètadi, pwofesyonèl sante mantal yo, se DSM-5 la ke yo itilize kòm gid pou yo dyagnostike moun e pou yo rive a konklizyon ke yon moun soufri de tèl ou tèl de twoub mantal oubyen de maladi mantal antan ke tèl. Donk, eleman sa yo ke m pral site la fè pati de, si w vle, karakteristik de yon moun ki soufri de twoub mantal ki rele trouble de la personnalité narcissique. Se yon moun ki gen yon santiman egzajere de tèt li. Sa vle di ke li ba tèt li yon enpòtans ekstwòdinè, jan m te di talè a. E li panse ke l supérieur aux autres. Li genyen, si w vle, yon fantasm konsistan, pètinan, si w vle, de siksè. Se yon moun ki toujou wè tèt li ap fè de siksè ekstwòdinè. Pa gen anyen move lan sa, men se lè moun nan rive fè yon sòt de eksè lan, si w vle, nivo de siksè ke moun nan bezwen fè. Se yon moun ki gon bezwen konstan, yon bagay ki pa kanpe, yon bagay ki egzajere. Yon bezwen de siksè, yon bezwen de pouvwa ilimite, yon bezwen de bote, de prestij, etsetera. Se yon moun ki bezwen tou, se yon moun ki gen yon sa yo rele yon bezwen d'admiration. Sa vle di ke li bezwen pou sosyete a, anviwònman, moun ki lan anviwònman li, rekonèt li, e valorize l, admire l. Li wè tèt li bèl, li wè tèt li gran, li wè tèt li ekstwòdinè. E jan m te di talè a, se yon moun ki gen pwoblèm d'empathie, sètadi se yon moun ki gen pwoblèm pou li rekonèt emosyon lòt moun, e li gen pwoblèm tou pou li eksprime pwòp emosyon pa l, paske foli grandè ke l genyen anpeche ke li mete li nan yon sitiyasyon, si w vle, de fleksibilite pa rapò avèk lòt moun. E sa, se youn nan karakteristik yo. Epi se yon moun tou ki fasilman anvye lòt moun, ki jalou de lòt moun, e paske se li menm ki sipoze vu kòm sa yo rele le pic de la Mirandole, yon moun ki ekstwòdinè, se number one, ou konprann, se li wè tèt li kòm number one. M pa konnen si w ap eseye pandan m ap dekri twoub mantal sa a, èske w ap panse avèk de moun an patikilye? Mwen menm m pa ladann, m pa responsab, se pa mwen menm ki responsab, se ou menm k ap fè afò pou kont ou. Se yon moun tou ki gen yon atitid awogan de tèl sòt ke lè n ap pale de konsekans twoub de pèsonalite nasisik lan yon moun, se yon moun ki gen difikilte pa egzanp pou li fonksyone kòrèkteman nan vi pwofesyonèl li, paske se yon moun ki pa kapab sijè de kritik, paske se yon moun ki otoritè e se yon moun ki eklate de kolè lè pa egzanp yon moun kritike l, kritike travay li, kritike nenpòt kwa vizavi de li menm. Se yon moun ki gen difikilte pou l gen relasyon seryez. Okontrè, se de relasyon sipèfisyèl. Sa se youn nan konsekans yo, relasyon sipèfisyèl. Sa vle di de relasyon ki pa reyèl, paske yon moun pa ka, paske youn nan fason pou yon moun gen vrè amitye, fòk zanmi w ka kritike w, fòk zanmi w ta di w sa w pa anvi tande, sètadi de bagay ki, de kritik negatif, de kritik konstriktif. Men moun ki atenn de twoub de pèsonalite sa a, se pa yon moun ki ka, moun ka kritike, paske se yon moun ki fache fasil, se yon moun ki eksploze fasil, e lè l fas a kritik, lè moun pa wè l kòm number one. Epi, toujou an tèm de konsekans yo, se yon moun ki ka twouve li lan yon sitiyasyon kote ke li pèdi byennèt pèsonèl li, paske li vin anksye, li vin sijè de depresyon, paske li pa jwenn apwobasyon, li pa jwenn louwanj lan anviwònman li, etsetera. E paske souvan tou se yon moun ki viktim de atak de lòt moun nan anviwònman li, akoz se yon moun ki toujou mete tèt li andesou, odesi de tout moun, ki toujou montre ke se li menm ki number one, se li menm ki gen plis lajan, se li menm ki konn pi abiye, se machin pa l ki pi bèl, se kay pa l ki pi bèl, se li menm ki pou pi fò lekòl. Li tèlman mete tèt li sou yon pyedestal ke tout moun wè moun sa kòm yon moun ki biza e li konn viktim de atak e defwa moun sa konn vin santi ke li viktim de depresyon paske li nan yon kònè pou kont li. Donk sa se an gwo konsekans yo. Men kisa ki koz twoub de la pèsonalite narsisik? An tèm de koz yo, yo pale de, pa egzanp, de faktè ki lye a anfans moun nan, e petèt ke paran yo te bay timoun sa yon edikasyon ki two pèmisiv, sètadi yo kite timoun nan fè sa l vle. Okontrè, oubyen edikasyon an two pèmisiv, oubyen edikasyon an li two sevè, sètadi ke paran an, papa a, se yon moun ki te kritike timoun nan sevèman, toujou di timoun nan li pa kanpe sou anyen, se li menm ki pi mal, etsetera, etsetera. Donk timoun nan vin ap fè de efò egzajere pou li parèt kòm moun ki pi bon paske lan sosyete, lan fanmiy li, lan anfans li, li te toujou jwenn de moun k ap kritike l, k ap atake l, k ap fè l konnen ke li pa kanpe sou anyen. Mizapa de sa, genyen sa yo rele faktè jenetik yo. Genyen sètèn, gen de moun ki gen de predispozisyon biyolojik, ereditè pou ke yo vin gen yon espès de grandilòk, yon moun ki wè ke se li menm ki number one, se li menm ki pi bon. Epi faktè psikolojik yo, e defwa se yon sòt de twoub de l'estime de soi, e yon bagay ki natirèl, ki soti de nulle part, ke pèsonn moun pa nesesèman konnen ki kote ke l soti. Donk pou dyagnostike twoub sa a, menm jan avèk nenpòt ki lòt twoub mantal, oubyen menm jan avèk tout maladi mantal, pa bliye m di nou, Bib la se DSM-5, se liv sa ke tout moun itilize, se tout pwofesyonèl, se li menm tout pwofesyonèl mantal, pwofesyonèl sante mantal itilize pou kapab gide yo lan dyagnostikasyon, lan wè èske moun nan reponn a tèl ou tèl karakteristik. Men fòk ou train, fòk yo antrene w, fòk yo antrene w pou ka itilize bib sa, pa di ke, ah, DSM-5, ban m al kouri pran l pou m dyagnostike tèt mwen, pou m wè ki pwoblèm ke m soufri, etsetera. Donk, se pa konsa, fòk ou al lekòl pou sa, fòk ou resevwa de antrènman pou sa, paske menm lè yon moun ou fè, nan ka pa m, pa egzanp, ki fè associate, ki fè bachelor, ki fè master, ki fè yon pakèt etid, mwen bezwen de antrènman espesifik lan yon seri de, pa egzanp, moun ki atenn de twoub de pèsonalite nasisistik yo, e moun sa yo, yo, pa egzanp, ka jwenn de tretman, si w vle, psikolojik, psikoanaliz, etsetera, e yo ka itilize de apwòch kognitiv pou kapab ede moun nan, moun nan kapab patisipe nan de gwoup, de gwoup espesyalize, kote ke gen lòt moun ki ap soufri de menm pwoblèm lan, kote ke ansanm, yo kapab, e youn kapab ede lòt, youn kapab sansibilize lòt, ede a sansibilize lòt, e sa kapab bay de rezilta. Men, fòk se de pwofesyonèl de sante mantal ki vreman prepare, ki antrene pou sa, ki espesyalize nan domèn sa yo, pou ki kapab ede w. Mèsi.